Ah, jodi a la, se yon lòt bagay. Se yon lòt bagay kote ke mwen nan Airport International Antoine Simon. La, mwen egzakteman e pa dèyè pis lan. Se yon kote ke w t ap renmen konnen, yon kote ke w t ap renmen, ann di vizite, ann di se fè pakou lan, se fè kontou lan, m vle pale de kontou pis daterisaj Airport Antoine Simon. Ebyen, jodi an la, m gen chans pou m vini avèk ou la, kote ke m pral pote anpil bèl enfòmasyon pou ou, mwen pral fè w viv yon frè ayisyen ki t ap pale avèk nou de tè yo, ki t ap pale avèk nou de itilizasyon tè yo pou lenstan, kote ke yo di yo menm, menm si y ap itilize tè a pou yo fè jaden, men dè ke Leta bezwen tèren an, l ap ba li. Ou pral tande tout enfòmasyon sa yo. E sa ki enteresan tou, ou menm ou t ap mande èske yo ogmante asfalt la, e ou pral konnen enfòmasyon sa yo. Ou t ap mande mwen èske yo gen plis tè toujou, pa egzanp, ann di ou wè la asfalt la kanpe, èske gen tè pa dèyè toujou? Ebyen, ou pral konnen tout enfòmasyon sa yo. Fòk mwen di w, ou menm k ap swiv Desizyon, fò w toujou abòne, fò w toujou pataje, fò w toujou kòmante, fò w toujou like. E sa ki enteresan, mwen menm nan Desizyon, m pa janm pou kò m, m toujou an ekip. Ebyen, ekip lan jodi an, li konstitiye de Johnny Guillaume, Kazo. Kon Dye se vrè t ap di se yon ekip 2 moun. Ann al swiv avè mwen kijan videyo sa li vrèman enteresan. E sa k bèl jodi a, ou pral wè ansyèn wout la, kote ke machin te konn pase pou ale Okay sòti Kanperen. Ou pral wè Kafou Gale. Ann al avèk mwen, ann al gade. Vrèman enteresan. Ou panse m ta pral kite w nan wout la pou kò w, jamè, se fanatik mwen ye, m pap kite w nan wout la pou kò w. Tout pandan n ap fè wout la, nou pral fè ti pale paske m konnen ou menm ou pèdi imaj sa lontan, lontan, lontan. Ou menm ki moun Kanperen, oudimwens ou menm ki moun Jeremi ki te konn fè wout sa, ou gen lontan, lontan, lontan ou pa pase la e lontan ou pa fè wout sa. Ebyen, zòn sa li pa abandone, li pa abandone. Men se yon zòn ki ba w posiblite kote ke lè w fè li, ou ka vin soti, ann di, sou lèl goch airport lan, epi de lèl goch, ou kab fè monte pou w ale, ann di, vè pati nò airport lan. Epi la, wout sa se te ansyen wout kay Kanperen. E machin Jeremi yo te konn itilize l tou. Ou ka menm pale de wout nasyonal nimewo 7. Ebyen, akòz li pa frekante avèk anpil veyikil, gen anpil pati nan wout sa ki pran raje. Bon, la, li gen yon bon kote pou moun yo, genyen mwens polisyon. E konsa tou, peyizan yo jwenn kèk pati nan wout sa pou yo mare bèt yo, kabrit tankou bèf. Men youn nan kafou ki te toujou atire moun yo nan wout sa, se kafou Kafou Gale. Kafou Gale, lè w fè l, w al soti pa andedan, ou kab tou tonbe andedan Laval, de Laval ou fè Pemèl, de Pemèl ou fè Mèsan, e menm Laval sa tou ou kab glise desann, ou fè nan yon zòn kote moun yo menm rele l zòn Kokorat, epi w al tonbe Fonfrèd oubyen nan kè Okay, nan kè plenn Okay. Men jan m di l li a, se yon wout ki pa abandone, men l frekante pa moun ki gen kay yo. Men fòk mwen di w, pati sa, Leta pa rive ladan l pou poze èpòt la, e sa k fè w ap wè kay yo rete la, kay yo pa kraze. Men lòt pati pa anlè, lè nou fin vire Kafou Gale a, ou pral kab swiv, gen anpil kay ki pa egziste. La, Leta li menm, li dedomaje moun sa yo, li te oblije kraze kay yo paske w konnen kay yo pa ka pre pis daterisaj la, ou konnen, avèk, ann di, yon materyèl woulan, volan, sa vle di avyon an li menm, l ap woule, l ap vole e li pi danjre lè l apèn ateri, l ap woule paske anpil ladan yo nan avyon sa yo poko genyen fren, sa vle di ke yo p ap ka espadone yon obstak oubyen yon bagay ki kanpe devan yo. La nou prèske rive Kafou Gale ke ou menm ou gen lontan ou pa wè Kafou Gale. Nou pral rive Kafou Gale, men sa k te atire atansyon mwen se ke m wè pye mango a li menm, li toujou la e moun yo toujou gen ti bak la. A m ap vire Kafou Gale, fòk mwen di w agoch adwat, non sèlman gen de kay, men kòmsi la gen jaden. Men, anpil jaden ki fèt nan pati sa ke w wè n ap rive la, nan jaden sa yo ou wè la menm, ebyen, se jaden kote ke moun yo, yo toujou prese rekòlte paske Leta gen anpil nan pati sa yo li dedomaje deja. Sa sa vle di? Sa vle di ke Leta li peye moun sa yo e kòb yo, yo rele sa ekspwopriyasyon, li peye moun sa yo kòb yo, yo menm pou yo kite tèren sa pou l kab itilize li pou fè pwojè airport la. Men anpil moun tou di a vwala, pandan Leta li menm li lan nan aterisaj pwojè sa ki se airport entènasyonal Antoine Simon an, ke nou konnen jounen jodi a anpil anpil travay ap fèt pou ke li menm e li rive a rèv sa, ebyen moun yo menm pwofite plante divès kalite jaden. Gen k plante mayi, gen k plante pitimi, gen k plante pwa, gen k plante berejèn, gen k plante konkonm, e pa mande Bondye nan sezon pluvieuses yo. Wololoy, anpil jaden tanmen. Men, nou te gen chans pale tou avèk yon peyizan ki t ap di nou ke yo menm, menm si yo fè jaden an, yo konnen ke tèren an li pa pou yo ankò e yo p ap gen okenn pwoblèm si toutfwa Leta li menm e li vle pran tè li. Wè, sa se pati ki sou èpòt la, sa se yon kote dlo li menm konn pase, nou vle pale de yon ravin. Tout sa se sou èpòt la, w ap wè. Ann di ke bourik sa li mare sou èpòt la, men nan jou k ap vini yo la, toutfwa ke Leta li menm l ap itilize tèren l, ou p ap wè bourik sou li ankò paske ka gen aksidan avyon bourik, oubyen aksidan avyon bèf, oubyen aksidan avyon moun. Pa lòt bò a la w ap gade la, se pis la. Kare w ap gade yo se jis pa lòt bò, ebyen la sa se limit e nan lèl dwat èpòt la genyen li menm pou ann di pou tèren ke li menm li ekspwopriye peyizan yo pou l kab fè èpòt la oubyen agrandi èpòt la. Men sa pa anpeche moun yo gade fè gwo jaden, men moun yo gen entèlijan anpil. Sa vle di ke antretan ke Leta li menm l ap mayimoulen kò l pou l fè tèren, pou l fè èpòt lan, moun yo menm tèren an yo, y ap itilize yo pou yo fè plantasyon. Fòk mwen di w se vrèman enteresan e ou pral swiv pi devan e nan yon videyo n ap gen pou nou pote pou ou kote ke w pral wè y ap konstwi tou de kontwòl la e w ap wè tou de kontwòl la kote y ap konstwi l se prèske nan mitan plizyè jaden sa yo. Sa vle di la w ap gentan konprann ke se moun yo k ap pran wilib pou konstwi jaden antretan ke Leta li menm l ap mete l la. Nou ap kouri la, se sou kote èpòt la. Tout sa se pis la. E pis la li menm li asfalte, se pis la. E pa lòt bò pis la, jan nou di l lan, se jaden. E jaden sa yo, kijan moun yo fè l? Gen moun ki di ke, mesye, ou ka pataje avèk mwen, sa vle di ke youn pataje avèk lòt nan kantite tèren ke l genyen pou yo menm, pou yo fè jaden. Se ale nou prale, e sa se pis lan. N ap kontinye avèk ou, ou menm ou pral gen chans pou fè, ann di, tou w lan menm jan avèk nou, nou p ap kanpe, nou prale jiskaske nou menm nou rive pa dèyè pis la avèk ou, paske nou te pwomèt ou sa kòm fanatik. Ann ale, nou p ap kanpe, n ap kontinye, n ap kontinye, sof ke nou te fè yon ti pale ak yon sitwayen, ou pral gen pou tande li. Lè avyon an vire pou yo ka jwenn plis espas pou yo desann. An pa nan tan pase te gen yon gwo avyon ki te desann, ki te vin bay a la mezi pou yo ka fè. E kòmsi avyon ki te desann nan, li te vin eseye yon bagay? Oh, ok, ok, ok. Non, sa p ap deranje m. Non, sa p ap deranje m. Sa vle di, depi w vin, jodi a, kèlkwa m te gen nenpòt jaden sou li la, Leta te parèt, li al mèt pou l kraze l, pou l fè sa l ap fè a. Konprann? Pa gen anyen m ka, pa gen anyen m ka di, paske tè a pa pou mwen. Paske se tè Leta li ye. Konprann? Li pa pou mwen. Sèl sa, yon moun parèy mwen konn ta di konsa, l ap vin pran l, mwen ta di, a bon, m p ap chwazi ba l, men depi Leta vin pran l li menm, Leta ka pran l li menm, paske se pou Leta li ye. Mwen estime la, daprè ou menm, jan w ap pale la a, sanble Leta dedomaje plis moun wi nan zafè tè pou zafè pou èpòt sa. Sanble Leta dedomaje plis moun wi. A, Leta dedomaje anpil moun. Leta dedomaje anpil moun. Waw, waw. Li di Leta gen tèren a dispozisyon pou èpòt la fèt. Leta gen tèren. Gen tèren, gen tèren. E mwen tèren an plat, li bèl. Bèl anpil. Bèl anpil, ok. Ok. Èske se sou sèl bò sa Leta gen tèren, pa lòt bò a? Oubyen pa lòt bò, pa lòt bò a. E pa lòt bò a, Leta gen, Ou wè limit kote kay sa ye la la. Limit kote kay blòk sa ye pa lòt bò a k ap fèt la, konstwi a, kote gen kloti a. Anben se mezi limit leta, leta pa gen espas ankò. Oh, a di kote lari a ye a? Wi, kote lari a. Kote lari a ye, kote m wè bis UPSAC la pase a, men yon bis ki pral lòt bò a. Kote, ok, ok. Ya, kote ou wè y ap fè pon, pon devan, pon devan la, se antre kay lòt bò a li ye. Oh, sa e limit leta pou lòt bò a. Ok, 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 ok. Leta gen apati de bò isi. Bò isi a m wè leta gen anpil nan bò sa. Wi, anpil, anpil. Ok, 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 ok. Pa gen nan moun ki te peye deja. Bon, sa ka rive, wi, bon. Bon, sa ka rive gen ladan kon la, bon, ti tè, gen ladan ki sanse pa vin gen tè kote yo achte a, gen dwa se kay, moun nan ka pran. Moun nan fè ti jaden. Enben, ban nou kontinye avèk, ban nou kontinye. Desizyon se yon aksyon kote yon moun oswa yon gwoup moun pran yon chwa sou yon sitiyasyon. Li kapab baze sou lojik, eksperyans, santiman, oswa enfòmasyon ki disponib. Gen diferan kalite desizyon, tankou desizyon pèsonèl, pwofesyonèl, legal, oswa politik. Yon bon desizyon souvan mande pou reflechi sou konsekans li yo, analize avantaj ak dezavantaj li yo, epi konsidere opinyon lòt moun si sa nesesè. Gen kèk teknik ki ka ede nan pran desizyon, tankou analiz SWOT, fòs, feblès, opòtinite, menas, oswa metòd SAT, poukisa, ki pèmèt moun rive jwenn rasin yon pwoblèm. Gen sitiyasyon kote desizyon difisil pou pran, espesyalman lè li enplike enpak sou lòt moun oswa gen gwo risk ladan. Nan ka sa yo, se bon pou reflechi byen, chèche konsèy epi evite pran desizyon prese. Wi, Johnny Guillaume, ou pran desizyon vre, brother. Yon bon desizyon souvan mande pou reflechi sou konsekans li yo, analize avantaj ak dezavantaj li yo, epi konsidere opinyon lòt moun si sa nesesè. Gen kèk teknik ki ka ede nan pran desizyon, tankou analiz SWOT, fòs, feblès, opòtinite, menas, oswa metòd SAT, poukisa, ki pèmèt moun rive jwenn rasin yon pwoblèm. Gen sitiyasyon kote desizyon difisil pou pran, espesyalman lè li enplike enpak sou lòt moun oswa gen gwo risk ladan. Nan ka sa yo, se bon pou reflechi byen, chèche konsèy epi evite pran desizyon prese. Wi, Johnny Guillaume, ou pran desizyon vre, brother. Nan lavi tout moun toujou pran desizyon. Bagay yo konn difisil dèfwa se yon desizyon ou pran ki mennen ou nan limyè. Nan lavi tout moun toujou pran desizyon. Bagay yo konn difisil dèfwa se yon desizyon ou pran ki mennen ou nan limyè. lavi tout moun toujou pran desizyon. Bagay yo konn difisil, dèfwa se yon desizyon ou pran ki mennen ou nan limyè. Desizyon se yon aksyon kote yon moun oswa yon gwoup moun pran yon chwa sou yon sitiyasyon. Li kapab baze sou lojik, eksperyans, santiman, oswa enfòmasyon ki disponib. Gen diferan kalite desizyon, tankou desizyon pèsonèl, pwofesyonèl, legal, oswa politik. Yon bon desizyon souvan mande pou reflechi sou konsekans li yo, analize avantaj ak dezavantaj li yo, epi konsidere opinyon lòt moun si sa nesesè. Gen kèk teknik ki ka ede nan pran desizyon, tankou analiz SWOT, fòs, feblès, opòtinite, menas, oswa metòd SAT, poukisa, ki pèmèt moun rive jwenn rasin yon pwoblèm. Gen sitiyasyon kote de desizyon difisil pou pran, espesyalman lè li enplike enpak sou lòt moun oswa gen gwo risk ladan. Nan ka sa yo, se bon pou reflechi byen, chèche konsèy epi evite pran desizyon prese. Wi, Johnny Guillaume, ou pran desizyon vre brother. Yon bon desizyon souvan mande pou reflechi sou konsekans li yo, analize avantaj ak dezavantaj li yo, epi konsidere opinyon lòt moun si sa nesesè. Gen kèk teknik ki ka ede nan pran desizyon, tankou analiz SWOT, fòs, feblès, opòtinite, menas, oswa metòd SAT, poukisa, ki pèmèt moun rive jwenn rasin yon pwoblèm. Gen sitiyasyon kote desizyon difisil pou pran, espesyalman lè li enplike enpak sou lòt moun oswa gen gwo risk ladan l. Nan ka sa yo, se bon pou reflechi byen, chèche konsèy epi evite pran desizyon prese. Wi, Johnny Guillaume, ou pran desizyon vre brother. Nan lavi tout moun toujou pran desizyon. Bagay yo konn difisil, dèfwa se yon desizyon ou pran ki mennen ou nan limyè. Nan lavi tout moun toujou pran desizyon. Bagay yo konn difisil, dèfwa se yon desizyon ou pran ki mennen ou nan limyè. Nan lavi tout moun toujou pran desizyon. Bagay yo konn difisil, dèfwa se yon desizyon ou pran ki mennen ou nan limyè. Desizyon se yon aksyon kote yon moun oswa yon gwoup moun pran yon chwa sou yon sitiyasyon. Li kapab baze sou lojik, eksperyans, santiman, oswa enfòmasyon ki disponib. Gen diferan kalite desizyon, tankou desizyon pèsonèl, pwofesyonèl, legal, oswa politik. Yon bon desizyon souvan mande pou reflechi sou konsekans li.